di w, Sigmund Freud, Voltaire, Socrate, Platon, Aristote, m poko janm li liv youn non, men vu ke non sa yo m metrize yo, m ap di yo ba ou sou entènèt, ou di non, gyèt, mesye, gad kòman yon nèg fò. Paske nan tèt ou, ou konn depi yon nèg ap pale de Voltaire, Voltaire se yon gwo zotobre li ye, se paske nèg la fò. Tande m se mwen k ap pale. Misye di, ou si w tande sa m di w? Lè yon nèg ap di w, oh le moi, le ça, le surmoi. Depi w pa konnen, nou di nan gyèt ki gwo mo sa yo? Ki gwo mo sa yo? Ou wè Aristide frè? Aristide te ka vin pa bon akoz de nou menm. Paske nou pa janm konn ki moun k ap goumen pou nou. Bon, bon, enben se menm jan tou, apa jodi a, nou tout ap pale byen de Jovenel. Men, nou pa gen twazyèm zye, ok? Nou pa gen zye di kè pou nou konnen lè yon moun vin fè yon bagay serye pou nou. Se lè moun nan pa la, ok? Lè pwoblèm vin nan mouda nou, lè nou nan grangou, lè nou gen gwo pwoblèm kounye a, se lè sa nou fè yon retwospeksyon. Se lè sa nou retounen, ok? Pou n al gade vizyon moun nan te genyen. Men nan epòk ke l te ansanm avè nou an, nou pa t janm konnen. E m pral di yon lòt bagay de pèp ayisyen ankò. Anpil nan nou pase anpil bon fanm. Men lè nou gen bon fanm nan nan men nou, nou maltrete l, nou bat li, nou imilye l, nou pran l mete l nan kay, ap pase fè manje. Ok? Men sa n fè pou yon bon fanm. Pran l mete l nan kay, pase, fè manje, ba l baton, epi ba l matlòt. Se sa gason ayisyen fè pou pou ah, madanm mwen se yon bon fanm wi papa. Li ret lakay la, pase, pase fè manje pou timoun yo, netwaye timoun yo, epi epi mwen menm, mwen madanm mwen pa nwi m, mwen m al nan bouzen Sendomeng, m al nan bouzen tout kote. Se sa k yon bon fanm pou nou. Wi se yon bon fanm li ye, men nou pa trete l tankou yon bon fanm jiskaske l ale. Lè l ale kounya, nou vin pran yon limena nan kay la, ou met rad sou ou pou al nan bal, li menm tou, li met rad sou li pou l al nan kanaval. Lè w tounen nan kay la, ou pa wè l, lè w rele l cheri, m nan kanaval. Cheri, ki kòman m fè pèmèt ou, m kite w, kòman w fè pèmèt ou tou, ou konn se madanm ou m ye, ou pral nan kanaval epi w pale avè m. Epi lè n vin jwenn fanm sa yo ki kanpe dangandan ansanm avè nou, k ap kite timoun nou nan kay, bay vwazin veye timoun nou pou nou, pou l al nan tripotay ansanm avèk zanmi. Epi se lè sa nou vin reyalize ke nou te gen yon bon fanm nan men nou ki te prè pou l te kolabore ansanm avè nou pou fè edikasyon timoun yo, pou n te konn sòti ansanm avè yo, pou n ba l flè, e nou, nou pa t janm te konn fè sa, nou te konn ap trete l tankou malpwòpte. Men lè n jwenn malpwòpte ki ka kanpe ansanm avè nou tankou malpwòpte a, se lè sa nou resi reyalize ke n te gen yon bon fanm. Se pou sa moun k al lekòl, li fè yon bagay ki rele, ki kòmanse pa P. Ban m gade m wè si gon moun k ap di m li la. Moun k al lekòl, ok, moun k al lekòl, li fè yon bagay ki rele prevansyon. Ok? Mèsi pou kriz. Moun k al lekòl, li fè yon bagay ki rele prevansyon. Li wè ke Gabo te gon bon fanm la, Janmsotba te gon bon fanm. Li wè kòman Janmsotba pèdi l, kòman Gabo pèdi l. Li di, hum! Madanm mwen an, m wè l gen menm karakteristik ansanm avèk madan Janmsotba, madan Gabo. Ban m pran pa m nan kounya pou m trete l pi byen. Li fè prevansyon. Men nou menm se pa sa nou fè. Se lè bagay la fin pase, n ap di, oh! Gen anpil moun ki te vini pou te vin ede nou. Gen anpil prezidan ki te vini pou te vin ede nou. Men lè moun yo wè se yon engra nou ye, boujwa ka jwe nan tèt nou. Moïse Jean Charles ka jwe nan tèt nou pou fè al boule tout sa l te fè. Ke moun nan pran kòb sa a epi moun nan al viv ansanm a fanmi l. Paske lè yon moun fin fè yon sinema pou ou, moun nan fin fè yon lopital pou ou, epi jodi a Moïse Jean Charles vini, André Michel vini, li di w konsa barikad se pi gwo bagay ou, nou ka kraze peyi a. Kraze peyi a, se pou nou peyi a ye. Epi nou tande l vre, nou kraze tout sa k te fèt. E kou n fin kraze tout sa k te fèt, lè l wè peyi a cho, li pran avyon, l al Sendomeng, l al Lèzetazini, l al Lafrans. Ou menm, ou pa gen paspò, ou pa gen viza, ou pa gen kòb. Sa vle di, Ou konstwi mizè w. Ou fin kraze peyi w, ou kraze diri peyi w, ou kraze kochon kreyòl ou, ou kraze tout bagay. Kounye a ou vin depann de moun, de lòt peyi. E dèke w depann de lòt peyi, ou pa moun. Se sou moun ke w ye. Se menm jan avèk John Wesley Delva sa, John Wesley Delva sa, yon nèg ou etidye Kanada, omwen w te ka chache yon kote pou etidye, pou al travay, omwen w te ka menm Paske Ayiti, Ayisyen se pèp ki renmen blofè. Omwen w te ka fè yon platfòm sou entènèt la, vin itilize gwo mo w yo, non ideyoloji marxiste, ou menm Johnson Napoléon, ou plis entèkonvansyonèl. Sa vle di, Nan yon sistèm federasyonalis ki ka twouve w nan konvansyonalis peryodik. Ou te ka itilize menm gwo mo sa yo, blofè se yon pèp ki sòt. Ou itilize menm gwo mo sa yo, ou fè yon platfòm. Epi ou travay a tèt ou ladann. Tanke se rès moun, se tchoul moun w ap fè. Men sa moutre w pa entelijan. Kòman madanm mwen bèl mesye, madanm mwen pral travay, come mami, come, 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 come forward, turn, come. Madanm mwen pral lekòl mesye, gade mesye, gade, gade. Madanm mwen pral legliz, gade, gade. Li renmen lè m met dyaman, li renmen lè m achte dyaman pou li. Chak di. Che perfume che tu tieni? Madanm mwen pa konnen ki pafen l mete tèlman l genyen. La Soul. Green Village. Green Village? Gade mesye. Dyaman. Dyaman turn around. Turn around. Wè. Madanm mwen mesye. M pral montre nou. M pral montre nou ti chèn madanm mwen met nan kou l mesye. Gade. Bagay moun rich nèt. Wè mesye. Oh, I'm sorry, mommy. I'm sorry. Move, move, move. Gade mesye. Get down. Wè mesye. Ti chèn, ti chèn bay moun rich nèt. Move it, move it, mommy. Wè. Ti chèn bay moun rich. Wè. Dyaman, ti bagay Tiffany, bagay moun rich nèt. Ok? Ah, manman. Madanm mwen pral legliz. Ou konprann? Madanm mwen pral legliz, gad ki valiz ke l pral legliz. Ou konprann? Sa vle di otomatikman, ou konprann? Bèl kòm yn toutrèl. I love you, mommy. I love you too. You smell very good, ok? A kilè w ap tounen? 2. A 2 zè? Wi. Ok. M di madanm mwen a kilè l ap tounen, li di m 2 zè. Yon bèl bagay. Madanm mwen ap pale kreyòl, espanyòl, anglè. Ou konprann? Fanm nan santi bon. Sant li ret la. Epi fanm pa ka kite sant ou sou mwen, bagay konsa pa enterese m. Ou konprann? Ban m ba l yon ti kòb pou l al, pou l al bagay. Come, mommy. Come. Come. Ba l yon ti kòb pou l al bagay. Go shopping afterward, ok? Thank you. Go shopping. Go shopping. Al shopping apre lè w fin sot priye Bondye. Do you need my phone or I can take? Oh, madanm mwen pral, ok, oh, mesye, madanm mwen pral legliz, ban m ba l telefòn li. Ban m fin fè nou tande dènye sa. Ban m fin fè nou tande blofè a. Ban m voye madanm mwen ale. Ok, you good, mommy. Ok? Thank you. Ok. Stay pretty, ok? Thank you, always. Ou bèl anpil. Mèsi. Mèsi. M di madanm mwen ou bèl anpil, li di m mèsi. Ou konprann? An, men pou sa m viv. E sa k fè kè m kontan. Lè m leve lakay mwen, lè m leve m. Misye gon nèg ki di m ki machin l ap use. Mami, ki machin w ap kondi? Mercedes. Mercedes? Wi. Ah, li di m Mercedes, se Mercedes, se Mercedes l ap kondi. Mercedes l ap kondi. Madanm mwen pale kreyòl nèt. Ou konnen an kreyòl, wi, m mande l li frè. Cheri, cheri, ki machin w ap kondi? Mercedes. Ou tande frè? Madanm mwen pale kreyòl nèt. Mwen m pran yon pwofesè prive pou li. Ala bèl bagay, mesye. Mwen, e nan sa m kwè, mesye, m kwè nan edikasyon. Sa vle di, si w swiv Janmsotba, ou pa Janmsotba chans pou m rantre nan tèt ou. Se pa jalouzi. Ok? Se e pa jalouzi ki anvayi w. M ap fè w moun nan lavi w. M garanti w sa. Move bò lè Janmsotba ap di betiz la, pa pran l. Sa pa p itil ou anyen. Men bò, lè w wè Janmsotba met yon pwofesè. Lè w wè Janmsotba met yon pwofesè fransè pou ou. Avèk Junior Joseph. Lè w wè Janmsotba met yon, wè, lè w wè Janmsotba met yon pwofesè fransè pou ou anndan Fòs Akademi. Le chemise. Lè w wè Janmsotba met yon pwofesè fransè pou ou nan Fòs Akademi, sa w ap bezwen. E se sa k pral fè w kenbe blofè. Chèz. Wè, se yon kou live ki gen la nan Fòs Akademi la, live. Rete avèm, rete avèm, wi, rete avèm, rete avèm. N ap di lè, pa vre? Tande. E a la, lè. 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 Pa, non, S la pa pwononse, epi l pa pou di lè. Tande. Tankou lèt an franse, lè. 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 Chemise. Chemise. Poukisa m di S la z? Paske l antre de vwayèl, chemise. Ou tande? Kounye a m pral bezwen pou atikile R sa a. Archiduchesse. Ou tande? M pran yon pwofesè Achidichès. K ap fè kou an Angletè. Fò w tande R la pi byen. Ok? Ki se yon pwofesè lang vivant. M vin avè l pou nou nan Fòs Akademi. Fransè, anglè, espanyòl, menm jan. Chi, m pral lonje bouch la nan di a. Men. Archi di. Archi di chès. Ahan, kontinye fraz la. Sont-elles sèches ou archi. Bagay sa, bagay sa domine m wi. Pran son, pran son nan sa. Kòmsi mwen, kòmsi mwen. Archi, gad. Kòmsi mwen m ap panse a madanm mwen. Madanm mwen li kale la, kòmsi mwen m ap panse a madanm mwen. Bagay sa dwòl, sant, sant li ret la. Ou konprann? Se bèl bagay lè w leve le maten madanm ou pral legliz epi w ap tache dyaman pou li. W ap tache dyaman pou li nan men l. W ap tache, wè, sant pafen ret la wi. Oh, mwen ki pafen l met. Mwen ki pafen l met la. Oh non, m pa kwè. M pa kwè se youn nan sa yo. Sanble, sanble se nan lòt, sanble se nan lòt chanm nan. M gen enpresyon, m gen enpresyon se nan lòt chanm nan. M gen enpresyon, m gen enpresyon se nan lòt chanm nan. Ok, tann mwen, tann mwen. Paske kòmsi m wè m pran sant, m pran sant sa a sou li. M pran sant sa a sou li, lè m gade m wè, m wè pa l la pa flite. Paske tout pafen m genyen, madanm mwen genyen yo tou, wè, full. Men kòmsi m wè, m wè, m wè. Non, e pa sa l mete. E pa sa l mete. Sanble e pa merize yo l mete. Pase, pase, m pran, m pran sant sa a, m pa wè, m gad pa m nan tou, m pa wè sa se yon pafen k flite. Ban m gade m wè nan, ban m gade nan, ban m gade m wè sa, ban m gade m wè si se, si se, m achte pafen yo men m pa menm konn kiyès yo ye. Ou wè sa e pa yon Dior sa ye? Ban m gade m wè. Èske sa se yon Dior? Fanm ki konn pafen anpil yo, kiyès sa ye? Paske, paske mwen m achte yo, m pa konnen, m pa konnen. E jis lè m pran, lè m pran sant yo, oudimwens lè m pase yon kote, misye di, misye di 160 dola. Brother, sa vann 800, sa vann 840 konbe dola e m kwè l moute 900 konbe dola. Pa fè sa. Depi m di w pa fè sa, pa fè sa. M gade m wè. La vie est belle. La vie est belle. Kiyès ki fè la vie est belle la, e? M kwè pa Dior? M kwè se Dior, m kwè. E Dior k fè sa? E Dior k fè sa? Dior, ah ok, ok, ok. Tout koleksyon, tout ko, ban m gade m wè si se Chanel la. Non, non. E pa Chanel la, E pa Chanel la k sou li. Bon, se te Chanel la, e pa Chanel la. Ou kwè e pa Yves Saint Laurent madanm mwen ta mete? Ou kwè Yves Saint Laurent? Èske se Yves Saint Laurent? Non. M pa kwè l flite Yves Saint Laurent paske m pa pran sant Yves Saint Laurent sou li. An m gade m wè èske se, èske se, ki non pafen sa ankò? Ki non pafen sa? Non pafen sa, ki non l ankò? Fanm, fanm santi bon yo. Ki non pafen sa? M gade m wè èske se li l mete. Fanm santi bon yo, ki non pafen sa? Ki non, Bond, oh Bond, ok. M gade m wè. Non, e pa, e pa Bond lan ki sou madanm mwen. M pa, e pa sant. E pa sa, e pa sa. M gade m wè. Èske se Tiffany an l mete? M gade m wè. Men, kòm dyaman, dyaman sou li a ka fè plis efè, paske dyaman nwa avèk dyaman wouj, dyaman nwa avèk dyaman wouj, lè w mete l, misye di djòlè fini, djòlè w rele sa. Bon, m ap moutre w yo la, bon, m p ap moutre anyen ankò. M p ap moutre anyen ankò. M ta pral moutre w prè de 50 pafen, m ta pral, wè, bon, bon, menm, menm Tiffany yo, misye pa kite m fini ansanm avè yo. Menm Tiffany yo wi, misye pa kite m fini ansanm avè yo. M ta pral moutre w prè de 50 pafen madanm on rèch, on nèg rich genyen, ou gentan ap di djòlè. M pa janm vle moun pi prese pase m. M pral mete yo la. M pa janm vle moun pi prese pase m. Y ap moutre w kòman pou trete madanm ou. Fò madanm ou confuse sèvo w lè l gon pafen sou li. Ok? Y ap moutre w kòman pou confuse, kòman pou confuse sèvo w lè madanm ou pral sòti l gon pafen sou li, w ap kalkile ki pafen k sou li, w ap rele sa djòlè. M fout ba w vag. M ba w vag. M ba w vag. M ba w vag. Pase mwen, tout sa m ap fè, tout sa m ap fè, moun yo kontan. Tout sa. sa m ap fè pou m fucking aprann nou kòman pou n trete fanm nou. Tout sa m ap fè pou m aprann nou kòman pou n fucking trete fanm nou wi. Se pa sa ki enterese nou. N ap fè vi nou san fanm. N ap fè vi nou san fanm. Wè m mande madanm mwen, ki machin ou ap woule la? A ki machin ou pral legliz? Mercedes. Mercedes. Mwen sèl erè m fè, m te sipoze mande l kiyès nan Mercedes yo. Èske se AMG yo? Èske se G-Wagon yo? Lè w rich, se bèl bagay. Lè w rich, se bèl bagay. Misye, m gon patnè ki ekri la, misye di yo pa respekte efò. Anben brother, sa w di a se sa. Si w pa respekte lòt efò moun fè, ou p ap janm fè efò nan lavi w. E Mercedes la l pran vre wi. Youn nan G-Wagon yo l pran. Sèlman m pa konn ki koulè l pran. Sèlman m pa konn ki koulè paske yo tout gen menm son. Epi li pa menm mete l sou S menm non. Li pa menm mete l ni sou S ni sou S plis. Menm la m ka tande bri a. Machin moun rich gonde tankou loray. Machin moun rich gonde tankou. Men wi, Mercedes la pran vre. G-Wagon yo, youn nan G-Wagon yo l pran. Paske m tande bri a la. Ala bèl bagay. Madanm mwen, priye Bondye pou l ka toujou fè w ret bon fanm, oke? Paske m di madanm mwen, e sèl sa m bezwen nan men w, ret bon fanm, ret fanm ou ye a. Epi m ap ba w lemond antye. Misye di m se blan l pran. Ou wè l ap pase deyò a? Ala bèl bagay. E gon nèg ki di m se ble a. Gon nèg ki di m se wouj la. Ou wè sa m di w la? M confuse le monde. Lè w rich se bèl bagay. M confuse le monde. E toutan m pa ka trete yon fanm konsa, m pa prè pou m gen fanm. Tande m se gon nèg ki di m se ble a l pran. Toutan m pa ka trete yon fanm konsa, lè w nan lari a pou moun pa konnen si se madan Janmsotba, m p ap pran fanm. Tande m se mwen k ap pale. Ti jèn yo, oh, bon, ann gade Bèto k ap pale la nan Fòs Akademi, nan kou fransè a. Ou ka chante Edith Piaf. Ou tande? Mesye, ti jèn yo, ban m di nou, ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay ti jèn yo. Ou wè lavi, lavi bèl. E lè w gen yon bon fanm an nan men w, lavi ankò pi bèl. Lè w gen yon fanm ki respekte tèt li. Ou wè, gad li, madanm mwen sa yo sèlman l fè wi papa. Tout tan, maten, midi, swa. Anvan w wè l al legliz la frè m, li priye, ou wè sa, ou wè sa, ou wè liv li. Ou wè liv li? Las mujeres que aman demasiado. Ay, lè yon fanm achte yon liv konsa. Gason se enbesil nou ye. Se mawozo nou ye wi papa. Ou wè gason? Se yon pakèt mawozo nou ye frè. Se yon pakèt mawozo gason ye. Ou wè sa sèlman fè kè m kontan. Lè fanm nan achte yon liv konsa, fanm ki damou anpil yo, ok, fanm ki damou anpil yo, li pran l al mete l la, dè ke zye m tonbe sou liv sa, kè m kontan. Paske madanm mwen voye yon mesaj ban mwen. Sa se yon kominikasyon ke li, li se yon kominikasyon endirèk. Ok, paske lè w al nan lekòl de Palo Alto, li di w on ne peut pas ne pas communiquer. Sa se yon kominikasyon madanm mwen fè la, ki se yon kominikasyon endirèk. Li di m cheri, si m achte liv sa, se paske se yon enterè m gen, m gen yon bagay m ap chèche, paske m se yon fanm ki renmen tankou moun fou. Ok, sa se yon kominikasyon, se yon sòt de kominikasyon ke li. Mwen menm sa k fè m renmen met madanm mwen lakay mwen, paske madanm mwen ap fè yon gè. Ok, madanm mwen ap fè yon gè de liv ansanm avè m. Yon gè de konesans. Ok, sa son gè. Misye di m, e gon nèg ki ekri m la, e Carlo, Carlo Dupera. Misye di m, tout ba m bezwen fanm menm jan a madanm ou. Non, pa gen de fanm tankou madanm mwen. Paske gen 5 bon fanm ki egziste nan mond lan. Madanm mwen se youn ladann. Petèt sa w pral jwenn nan, li ka pi bon ke madanm mwen, oswa li ka pi ba ke madanm mwen, men li p ap janm nan menm nivo a madanm mwen, paske madanm pa m nan inik. Tande m, se mwen k ap pale. Tande m, se mwen, gon nèg ki di milyonè kaka. Lè w ap di milyonè kaka, ou pa menm bezwen met kaka ladann, paske gen timoun ki nan live la la, jis di milyonè manje m, epi gen moun k ap konprann. Paske gen moun ki entelijan anpil k ap konprann. Gabo, di misye sa pou mwen. Lè w ap di, lè nan live la gen timoun k ap swiv live la. Sitou le maten gen timoun ki leve k ap swiv live la, pa di milyonè kaka. Paske timoun yo pa vle tande betiz. Jis di milyonè manje m. Epi gen anpil moun k ap konprann se kaka w vle di. Tande m, se mwen k ap pale. Ou konprann sa m di w la menm? Sa vle di sa, sa vle di sa, ou ka jwenn yon fanm ki ka pi bon ke madanm mwen, men bon an, tande m wi Carlos, bon an, eka la p ap anpil. E ka la p ap anpil, m garanti w sa. Paske gen 5 fanm, gen 5 bon fanm nan mond lan. E a fèk gade yon nèg la, si w ap tande Janmsotba, ou gen pa w la nan men w, ou neglije l. Paske Carlos pral pran nan men w, paske gen konbyen bilyon de vakabon k ap chache yon bon fanm deyò a. Paske nèg yo fin fè tout eksperyans yo deyò a. Nèg yo fin fè tout eksperyans yo deyò a. Nèg yo kounye a bezwen bon fanm pou yo chita, pou yo poze yo lakay yo. E sa k fè si yon nèg konn ex madanm mwen yo, fè m konnen chak ladan yo, fè m konn chak ladan yo, m fè yo chak kado 1 milyon dola. Paske w pa ka gen yon fanm konsa nan men w pou w kite lajan nan yon vakabon. Sa se yon erè grav! Milyonè dlo. Si n konn ex madanm mwen yo, fè m konnen yo, m fè chak kado 1 milyon dola pou kreten. Pou kreten. Paske w pa ka gen yon fanm konsa. Mwen m poze te madanm mwen kesyon, èske w te konn gen ex vre? M di madanm mwen, èske w te konn gen ex vre? Li di m, poukisa w di sa cheri? M di m pa kwè yon nèg, yon òm ki entelijan ap kite yon fanm konsa ale. M pa kwè l. Yon fanm ki toujou ap li. Yon fanm tout bagay li nèt se nan liv, tout bagay li se nan kaye l mete yo. Tout bagay li nan konpitè l. Tout sa l gen pou l fè jodi a la nèt. Ou wè? Tout sa l gen pou l fè. Bon, avan yè m al nan otèl ansanm avè l, paske madanm mwen te bezwen rilaks li, m al nan Ritz Carlton ansanm avè l. Depi se bagay ki gen papye pou l ekri, e pou li yo ye. E gade m gade la, m wè l vin a sa. Mwen m montre nou pou nou pa panse se blòf m ap bay. Gade. Gade. Pou nou pa di se mwen ki ekri yo, paske n ap wè se an espanyòl ke yo ekri. Ou wè? Madanm mwen ekri tout ti sa l gen pou l fè. Ou wè? Fanm, fanm kounye a yo, fanm sa yo pa li ankò. Fanm sa yo pa ekri ankò. Ou wè? Depi se bagay ki gen papye ladan l. Ou wè? Men, sa pa yon mèrd, tann mwen. E tout, li gon jan, li ekri bagay li, ok? Ou konprann? Fanm sa, mesye, oh, Bondye. Si m mouri anvan fanm sa, pa kite yon vagabon vin pran m non. Please. E si w ta wè gen yon vagabon ki pral maltrete madanm mwen, tiye nou ansanm. Tande m se mwen k ap pale. Wè, madanm mwen konn tou. Madanm mwen konnen m asire m fò fanm mwen santi bon. Tout valiz li, tout valiz li, gon pafen ladan l. Tout valiz li, li asire l ke l gon pafen nan chak grenn valiz li. Paske madanm mwen konnen m renmen pran sant li anpil. Ok? Met sa atè a. Bon, m pral shopping pou li jodi a la, sa demen an Itali. M ka kite sa atè a. Ou wè frè m, ou wè sa l fè la maten an? Li leve, l al nan bib li, li priye. Bon, Letènèl, kòman fè se yon vakabon tankou m ou fè fanm sa jennen? Men ou konnen m se yon vakabon ki respekte fanm mwen tou, ou konnen m ap trete l byen, ou konprann, ou konnen m ap trete l byen, ou konnen fanm sa te sipoze merite yon nèg tankou m pou trete l byen. E mèsi Bondye, m di w mèsi pou madanm mwen. M di w mèsi pou madanm mwen anvan m di w mèsi pou richès ke w ban mwen. Paske si m te gen tout richès sa yo, m pa t gen yon fanm tankou fanm sa nan kay, m t ap malere. M t ap malere Letènèl. Mèsi. Mèsi pou madanm mwen anvan. Mèsi pou richès ke w ban mwen aprè. Paske si ta pou m ta pou pòv demen la pou m ta al viv nan yon ti chanm kay kote m te ye Ayiti ansanm avèk madanm mwen, m ap fè kado tout kay, tout kòb yo nèt, tout kay yo nèt, tout avyon yo nèt, tout milyon yo nèt. Paske m pa kwè yon nèg ka pi ere avèk lajan ke fanm sa a. Mèsi Letènèl. An ok frè m. Sa vle di brother, ou wè? Respekte yon fanm ou wè, menm lè se sou, menm lè se sou blòf ke l ta ye. Men gason renmen sa. Yon fanm ki leve chak 4 è nan maten, gon chanm nan kay la l pran e pou l priye sèlman. Li pran chanm ni pou l priye chak 4 è nan maten. Ok? Wè, yon fanm ki gen tout bagay li ekri, wè, fanm nan kwè nan bagay sa yo anpil. Li toujou ap achte bagay sa yo. Kaye pou l ekri, gade. Wè, gade, wè. Son moun ki kwè nan bagay sa yo, frè. Wè, tout bagay li planifye nèt. Wè, pa gen fanm sa yo ankò, frè. Adon, nèg, gade, wè, tout bagay li ekri nèt. Wè, men, sa l ap fè lendi, sa l ap fè madi, sa l ap fè mèkredi, tout bagay li ekri nèt. Men, tout bagay li ekri nèt. Ok? Sa vle di, yon fanm konsa, li pa ka pa reyisi nan lavi l. Paske, yon fanm, ou bezwen Kontwole lavi w. E se sa k fè yon fanm. Ou tande m? On fanm ou bezwen pou kontwole lavi w, ou bezwen met disiplin nan lavi w. Ou wè telefòn madanm mwen toujou nan men m. Telefòn madanm mwen toujou nan men m. M gen kòd telefòn li. On fanm konsa, li di w de jou an jou, w ap fè m plis konfyans de jou an jou. Dè ke gason fè on fanm konfyans. Ok? Dè ke on gason fè on fanm konfyans, l ap fè w kado tout sa l gen. E al mande nenpòt gason. Pa gen gason ki jènjan. Nou tout se mawozo ke nou ye. Tande m frè m. Pa gen yon gason ki jènjan. Nou tout se mawozo. Al mande nenpòt nèg pou wè. Dè ke gason an gen konfyans nan yon fanm, l ap ba l lavi l. Ou tande sa m di w frè? Men ki tip de fanm yon nèg sipoze chache deyò a. E pa fanm ki nan entènèt maten midi swa k ap gouye. Ok. Gade, gade, mesye kou, mesye kou a bon nan Fòs Akademi la, ti jèn yo, vin lekòl, m ap fòse nou. Dès que. Ok, yes. Yeah, jan w konn abitye fè l. Jan w konn abitye montre nou li a. Wi, m ap fè sa. Wè. Nan Play Store, m ap. Non, li pral fè sa pou ou wi. Yeah, ou pral nan Play Store. Ou pral nan Play Store, egzakteman, al nan Play Store. Wè. Epi, lè w al nan Play Store la. Wè ti jèn yo. Download Skool, S-K-O-O-L. M ap ekri l la pou ou nan ekran. Fòs Akademi gratis ti jèn yo. Vin met bèt sou nou. Pou n sispann fè moun kaka nou. Pou n sispann fè moun jwe nan tèt nou. Se yon pwoblèm edikasyon ke n gen. E ti jèn ki la yo, ki ta di konsa, mwen menm jan m sot la, m pa renmen lekòl non. Ou pa ka konn si ou pa renmen lekòl toutan ou pa fè esè ansanm avèk lekòl. Gen ki di jan m sot la, monchè m renmen lekòl, m pa ka aprann non. Ou pa ka konn si w pa ka, ou pa ka aprann si w pa kòmanse ap retire mès ke w gen lakay ou. Ok? Si w vle aprann, fò w kòmanse ap fè sakrifis. O janm sot ba, gym nan m parese ladann, m pa kwè m ap janm gen 6 pack non. Non, se nan, se nan tèt ou l ye. Tout sa k nan tèt ou domine w. Tout sa k nan panse w, li domine w. Ok? Sa vle di ti jèn yo, m ap di nou sa, jodi a la, Nou tout ka aprann. Ok? Men pou w aprann, ou sipoze mete w disponib pou w aprann. Se yon mindset ke li ye. E m pral moutre w yon gwo bagay. Ou wè sa k ap pase Nepal la la. Si yo ta di politisyen sa yo, Yo pral mache 2 zèdtan, 3 zèdtan pou yo sove lavi yo, 5 èdtan. Y ap mache. Men, dè ke yo sou twòn yo, yo gen sekirite, machin blende. Ou, kou wè yo kòmanse fè 5 pa la, yo di, oh, m bouke, rele chofè a. Se panse w ki dirije w. Ok, ti jèn yo. Se panse w ki dirije w. E dè ke ou pa konbat panse w, w ap toujou prizonye panse w. W ap toujou panse w pa kapab. E lè w panse w pa kapab, se lè sa w pa kapab. Men dè ke w panse w kapab, ou kapab. Ou ka eseye, ou tonbe plizyè fwa. Lè w tonbe plizyè fwa, ou pa echwe. Ou yon sèl lè w echwe, se lè w mouri. Paske, se sa k fè m di nou ret nan liv. Kidan u ta di, tomber a été inventé pour se relever. Malheur à celui qui ne tombe jamais. Ok? Sa vle di, lè yon moun ou tonbe, se pou sa tonbe te envante menm. Se pou ka leve. Paske lè ti bebe a tonbe, li leve. Li tonbe ankò, li leve. Jiskaske li vin yon mastè. Li kouri, li pa tonbe. Men son etap ke li ye nan lavi ou. Je reprends. Kidam u ta dire, tomber a été inventé pour se relever. Virgule, malheur à celui qui ne tombe, qui ne tombe jamais. Misye di m pa fout vle wè w, Christoo di m pa fout vle wè w ankò. Christoo m pa t konn si ou te renmen m paske lè w te renmen m nan ou pa t janm di m ke w te renmen m. Si m pa t janm konnen w te renmen m, m p ap janm konnen. Men ou wè sa k dwòl la? Se pandan w pa renmen m ankò a, w ap voye vye enèji sa a sou mwen. Men lè w te renmen m nan, poukisa w pa t janm vin nan live mwen tou pou w di m janm sot ba m renmen w? Misye di m di l lanmmèd non, m pa joure fanm konsa. Si w on fanm pa pa atake m fò m pa joure fanm. M pa joure fanm. E fò w wè sa. Trump alman, gen anpil mesaj ke l sere. Ti mesaj WhatsApp yo, ti foto, li pa moutre sa yo sou entènèt. Bon, jan w konnen m monchè, ou ta wè m vin sou entènèt la pou m ap moutre sa madan Tchwa, men m pa t menm konn si ti fanm sa e te fanm misye l te ye. M pa t konnen. Se tout sa m fè nan lavi m kont mwen. Gen mesaj li efase. Ke dlo sa tounen lasini l pete fyèl mwen. M pa konn si e li, si e ti fi a k efase yo. Men. Si se manti m fè ke dlo sa tounen pwazon l pete fyèl mwen. Si se manti m fè. Si se manti m fè gen Bondye. Vre. Pa gen mesaj ki efase. Ke dlo sa tounen kansè. Pou l ban m kansè menm apre 20 an. Pou l tiye m men. Gen mesaj ki efase. Men kòm l efase yo, ti fanm nan pa atake m. M pa gen bagay pou m ap vin di sou entènèt. Senp kòm bonjou. M pran, m pran chaj la pou ti fanm nan. Pase, si yon nèg ka fè yon ti fanm abandone manman l, sa vle di si l fè di ti fanm nan fè yon manti tou, ti fanm nan ap fè l. Men si m pral vin la kounye a pou m al denigre yon ti fanm ki, ki, ki pa atake m, se la sa m t ap parèt trè lèd. Men si e ti fanm nan k atake m, lè sa, sa se yon lòt bagay, menm lè se pitit mwen k atake m, mwen menm, m, e gè is gè. E konsa m ye. Ou tande sa m di w? Sa vle di, se pou m moutre w, m pa atake fanm konsa frè. E si w wè m rive, m atake yon fanm sou entènèt, m ap di w betiz, se paske ou vin rive nan yon nivo ke m pa ka kontwole ankò. Men m pa atake fanm konsa. Tande m se mwen k ap pale. M pa ka joure ti fanm nan paske l di m ke l rayi m. Petèt ke l, e pou m al chache konnen poukisa l rayi m. Si l rayi m, se paske l te renmen m. Kounya, Se pou m al chache konnen ki rezon ki fè l rayi m pou m wè si m ka amelyore l. Paske pèdi lanmou yon fanm, se pèdi plis ke yon bilyon dola. Tande m, se mwen k ap pale. Paske, lè yon fanm di w ke l renmen w, li renmen w tout bon. Diskou sa a ka fè m pran kè l ankò. Tande m, se mwen k ap pale. Diskou sa a wè m bay la la, li ka fè m pran kè l ankò. Aprè l ka ekri m, li di m Janmsotba monchè. Li di m Janmsotba monchè. Nèg yo joure m ou pa joure m, diskou w la m renmen l, ou pran kè m ankò. Paske fanm fasil pou pran kè fanm frè. On bonjou sèlman ou pran kè yon fanm. On sant pafen sèlman ou pran kè yon fanm. Tande m se mwen k ap pale. Men, si l vin rayi m se paske l te renmen m. Men kounye a, si ou ban m may ou di m di l lanmèd, m di l lanmèd la vre. Kounya la lanmou pap janm retounen ankò li pral unfollow m paske sil te renmen m li toujou ap follow m li nan live mwen se paske gon ti rès lanmou k rete lè w al lekòl se bèl bagay tande m byen son analiz kap fèt sa se analiz kap fèt paske sil te rayi m nèt li pa tap nan live mwen la. Ou di mwen si l ap di m pa vle wè chawony sa vòlè gang. Se sa l t ap di men jis di w m pa renmen w ankò. Sa vle di gon ti rès lanmou k toujou rete kèlke pa. Tande m se mwen k ap pale. Sa vle di kounya s on koreksyon ke l vle lakay mwen. S on bagay ke l vle ke m korije. Tande m byen se mwen k ap pale. Men pou sa nèg yo rayi m nan lè yo voye m pou y al pyeje m yo wè m retire tèt mwen. Men tande m wi. Men, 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 men pou kisa nèg yo rayi m nan? Lè yo voye m pou y al pyeje m yo retire tèt mwen. Pase mwen m ap sòti tèt mwen mesye. Moun pa ka pyeje m, moun pa ka mete m, moun pa ka fè m di sa m pa vle di. Sa vle di, yon ti moun ki di w m pa renmen w ankò, li te renmen w, sa vle di, gon posiblite pou w pran kè l ankò, li jis bezwen w fè yon koreksyon. Toutan madanm mwen konn di m, cheri ou gen bagay ou, si w ta chanje w lakay ou m ap pi renmen w wi. Toutan madanm mwen di m sa, lè m di kisa cheri, ou fè twòp tan sou entènèt. M pa gen pwoblèm pou w pale ansanm avèk ti zanmi w, m pa gen pwoblèm pou w pase tan a zanmi w, men lè w fè tout tan sa yo sou entènèt, m santi ke ou manke ban m tan nan kay la. E si madanm mwen kite m demen, se e pa li ki kite m, se mwen ki fè l kite m, paske li ban m anpil sa yo rele w avètisman. Mesye èske n tande m? Gen bon fanm ou genyen l kite w, anvan yon fanm kite w, anvan yon fanm kite w, li avèti w. Men nou menm nou tèlman, m gon patnè m ki pèdi yon fanm konsa. Fanm misye leve tou piti ansanm avè l, tou piti. Tou piti, piti, piti. Fanm pa janm pa, pa, pa janm met nan tèt ou yon fanm pa ka kite w. Paske si l te kite premye nèg la, l ka kite w tou. Tande m, pa janm met nan tèt ou yon fanm pa ka kite w. Toujou fè odela de sa w ta sipoze fè yon fanm pou lè l kite w, pou lè yon lòt vakabon ap maltrete l. Pou ka pou ka viv nan li menm pou jiskaske Jezi Kris vini. Mesye tande m byen. Tande m byen. Tande m byen mesye. Mesye tande m byen ti jèn yo. Ti jèn yo, tande jan m sot ba byen. Paske n ap bezwen sa m ap di a la. Janm met nan tèt ou on fanm twò bon fanm, on fanm twò serye, ke l pa ka kite w. Ok? Pa janm met sa nan tèt ou. Paske, fanm nan sann, dèfwa li tèlman renmen w, dèfwa li tèlman vle ansanm avè w, Li ba w sa yo rele w feedback. Li di a cheri, si se mwen ou menm, m t ap fè tèl bagay wi cheri. Cheri poukisa ou toujou al nan klèb konsa? Ou al nan klèb 7 sou 7. Ou toujou la a zanmi ou menm lè m la ou pa okipe m bagay sa yo. Gen fanm ki pa pale anpil men l ba w ti feedback. Gen fanm ki pa pale anpil men lè w gen yon bagay ke ou ap fè l pa renmen, li leve yon ti pwen ba ou. E l ba w pwen an plizyè fwa. Repetisyon. Men nou tèlman pa pote atansyon ansanm avèk fanm nou. Ok? Nou tèlman pa pote atansyon ansanm avèk fanm nou. Nou tèlman pa bay valè ansanm avèk fanm nou ap di nou. Paske nou panse fanm nan twò renmen nou. Paske nou gen kay, nou gen kòb. Fanm nan twò renmen nou, li pap janm kite nou. Fanm pa viv de kòb a kay. Fanm renmen kòb, fanm renmen kay se lè l poko genyen. Madanm mwen pa kè don son nèg la ap koze ansanm avè l, se avèk Lamborghini ou vin devan l. Li pa kè de bagay sa ankò, paske li gen yo lakay li. Ok? Men lontan, lè l te nan peyi l, petèt, lè l wè yon nèg pase sou yon Lamborghini, li di nan gyèt, m ta renmen chita devan Lamborghini sa pou m wè, pou m wè zanmi m yo ka kòman y ap gade m devan Lamborghini sa. E pa fanm sèlman, se ou menm. Anpil nan nou te gen foli iPhone lè n te Ayiti. Anpil nan nou te gen foli tenis lè n te Ayiti. Men jodi a nou vin Lèzetazini, depi iPhone nan sòti, nou achte l, nou chaje tenis lakay nou, nou pa menm gen pye pou n mete yo. Bagay sa pa yon preyokipasyon pou ou ankò. Enben se menm jan tou nan fanm. Fanm nan gen pwoblèm valiz, se lè ou poko achte 20 ba li. Men dèke l gen 20 valiz lakay li a, Valiz pa yon preokipasyon pou li ankò. Fanm nan te toujou vle santi bon, men se pa lè w achte plis ke 50 konbe pafen ba madanm ou. Madanm mwen pa gen pwoblèm pafen ankò. Sa vle di, si yon nèg ou bezwen, misye di, nan ki campus ou te ye? Brother, sa fè lontan wi men m kite inivèsite sa a. Ban m gade mwen ki campus. Oh, ah, m pa sonje m pap ba w manti menn. M pa sonje m pap ba w manti vre bro. M pa sonje. M pa sonje non bro. M pa sonje m pap ba w manti m pa sonje nan ki campus m te ye. Epi, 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 pa kesyon de campus tou. Lè w nan inivèsite kou yo fèt tout kote. Ok lè w nan inivèsite kou yo fèt tout kote nan tout campus yo paske se pa yon sèl kou ke w gen ok lè m te nan gen kou de dwa se nan fakilte de dwa m pran menm paske pa bliye gen 2 fakilte de dwa lòt bò a gen common law epi gen dwa sivil epi m konn gen kou m konn gen paske pa bliye lè w nan inivèsite ou pran kou nan lòt fakilte tou. Sa vle di, bon, se yon enbesil mwen ye tou, m fè tout tan sa ap reflechi nan ki kanpis ke m te ye. Se yon enbesil m ye anpil. Ayisi. Ou konprann? Lè w nan, lè w nan inivèsite, ou pran, ou pran, ou pran kou nan tout fakilte yo. Si w pran kredi nan fakilte syans sosyal, ok, ou di mwen si w pran kredi e, e nan yon kou kriminoloji pa egzanp, ou pran kredi nan yon kou de dwa, Sa vle di ou gen posiblite pou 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 kou ou pral fè si se kou penal, ou gen posiblite pou se nan pou se nan pou se nan pou se nan pou pou se nan fakilte de dwa pou pran. Ou konprann? Paske m kwè kou gon kou gon kou lang ke m te konn ap pran tou, m kwè kou lang sa èske ou wè kot nan kot fakilte a ye, kote e bagay de enskripsyon an ye a. Bagay de enskripsyon an, kote l ye a, ou jis travèse lari a, te konn gen anpil kou ki te konn fèt la a tou. Sa vle di, lè se nan inivèsite ou ye, ou pran kou nan diferan fakilte paske ou bezwen kredi nan lòt bagay yo. Ok? Sa vle di, san, lè kounye a frè m, ou vin nan sitiyasyon sa a, misye di ok se kòrèk, a e pyeje ou t al pyeje m frè, ou t al pyeje m pou wè si m t ap di w se nan paviyon, se nan paviyon tèl bagay, se nan paviyon tèl bagay m te konn pran kou yo. Ou t al pyeje m frè m. Ou konprann? Ou t al pyeje m. Bon kounya m ap pran, m ap pran 2 moun la pou n poze m. Yon moun ki di bò katredal. E mwen di mwen. Kiyès ki di sa? Sofia. Sofia, m gen madanm wi, pa vin, mwen met yon bèl foto sou pwofil ou a, pou pòz ap kritike m pou m ka gad pwofil ou, epi pou m wè w se yon bèl timoun pou m ekri w. Pa gen kaka konsa. Madanm mwen al legliz, pa vin fè madanm mwen al priye Letènèl la. Si w wè jan m sot ap twonpe m la nan live la la, a yon fanm ke chatiman tonbe sou li. M pa vle bagay konsa, Sofia. Sofia, m pa vle bagay konsa. M pa vle bagay konsa, Sofia. M ap pran, m ap pran kèlke moun la. Jodi a m vle pran fanm. M vle pran fanm pou fanm yo poze m kesyon. Medam, m ap pran nou, poze m kesyon medam. M pral pran, m pral pran fanm nan live la jodi a. Paske jodi a madanm mwen al legliz, e m so m gen yon ti chans la pou m pran, pou m pran fanm. Kot medam yo? Kot medam yo k nan live la la? Poze m kesyon medam. Poze m kesyon de kisa n ap chèche, ki rèv nou, ki pwoblèm ke n genyen. Poze m kesyon medam. Ann fè yon bèl live jodi a la, m ap pran yon 5 moun epi m ale. Kot medam nou yo ye? Ban m gade pou m wè. Cynthia Désir. Ban m pran Cynthia Désir. Bèl grenn fanm devan Letènèl. Ban m pran Cynthia. Ou pa t konn bat laponyèt. E m pran w pou w ka poze m kesyon sa a devan tout moun, Cynthia. M pran m fè yon demand ba ou. Pou ka poze m kesyon an, poze m kesyon sa devan tout moun paske sa son trè bèl kesyon ke li. Paske m pa reponn kesyon si tout fwa moun nan pa nan live la. Cynthia m voye, m voye yon demand ba ou. Gon nèg ki ekri, gon nèg ki di yon ti moman m kwè w, yon ti moman m pa kwè w. E konsa m ye bro, m pa vle moun, m pa vle moun gen kontwòl lavi m frè. M pa vle moun gen kontwòl lavi m brother. M pa vle moun konprann kiyès ki Janmsotba menm. M pa vle sa. Kot medam yo hein? Medam yo sanble poko leve menn. Non e fanm sèlman m ap pran jodi a. Bon banm pran 2 banm pran 2 2 gason tou omwen si nèg yo gon kesyon serye. Ok. Pou mwen Cynthia di m pran. M pran Cynthia. M pran Cynthia. Ah, Cynthia m pran w. Cynthia. M pran li ri la li. Ou wè fanm sa yo se fanm ki timid jan m sot ba. Ou konprann? Cynthia fè yon demand, fè yon demand cheri, fè yon ti demand. Yon demand Cynthia. Yo di ay sou, m ap pran 2 2 2 nèg tou wi men fò m pran 3 fanm anvan. Kot Cynthia hein? Kot Cynthia, kot Cynthia hein? Cynthia kontan menn. Kot Cynthia? Cynthia moute l fè bri epi l ale. Cynthia menm fè yon demand ba ou. Moute nan live la. Manou, banm pran Manou. Banm pran Nanoun, banm pran Nanoun. M bezwen, m bezwen 3 fanm la k poze milyonè a 3 kesyon. Ok. Nanoun. Nanoun. Mati. Kòman ou ye cheri? M anfòm gras a Dye ou menm? Anfòm. Nanoun ban m yon vwa timoun Okap. Ki kote w ap viv Nanoun? Repiblik Dominikèn. Moun ki bò w ye? Okap. Ah! Mesye, nou wè, m gon lanmou spesyal pou fanm Okap yo mesye. Mesye! Mesye, tande m se mwen k ap pale. Mesye! Mesye, si nou kontan sa k fèt la la, mete ti lol, mete ti lol. Kèt sant madanm mwen la toujou wi mesye, fanm nan anvayi m la wi. Ou wè kaka. Lè madanm mwen kite kay la, madanm mwen tou kite yon zonbi nan kay la. Depi w wè madanm mwen kite kay la, li kite yon zon, li kite zonbi l nan kay la la, e tanzantan, ou wè, ou wè kaka, ou wè, ou wè kaka, ou wè, ou wè kaka, ou wè nan ki kaka m pran la, ou wè kaka, ou wè, mesye, mesye, ou wè kaka, mesye, m gon lanmou spesyal pou fanm Okap depi, tonalite fanm Okap depi l pale m tande l. Wè lè Nik di, alo, m gentan di sa son fanm Okap, pase ti fanm mwen te gen Okap la, se konsa lè w pale avè l li di w plètil, plètil. A bèl bagay men. Lanmou bèl. Ti fanm mwen te gen Okap la mesye, depi w wè m rele l, m sò m di, entèl, li di w plètil. Ou konprann? Ke tout fanm Okap viv pou lontan. Ke tout fanm Okap viv pou lontan. Paske mesye, fanm Okap yo miltimilyonè a gon lanmou spesyal pou nou. Ke tout fanm Okap viv pou jiskaske Jezi Kris vini. Tande m se mwen kap pale. Paske mwen menm, se pi bon eksperyans m fè nan lavi m, fanm ki moutre m ke yo pa visye, fanm ki moutre m ke yo fò lekòl. Paske gen timoun nan live la la, m pa bezwen di fanm ki pi dous nan mond lan tou. M pa bezwen di bagay konsa. E fanm Okap yo tèlman spesyal, fò wè fanm Okap yo pa pale menm jan a lòt fanm an Ayiti. Tande m sa mwen k ap pale. Al nan tout vil yo, nan tout depatman yo pou wè si gon fanm an Ayiti ki gen aksan fanm Okap. E sèl yo, depi yo pale ou ka fè diferans lan, ou di sa a se fanm Okap ke l ye. Fanm Okap, ke Jezi Kris beni nou pou jiskaske Jezi Kris vini sou latè ankò. Tande m mesye, si nou gon lòt nasyon, on lòt vil, nou konnen. Nou kon, mesye, diferans se bèl bagay. E fanm Okap fè diferans lan an Ayiti, nan lang. E sèl yo k pale jan yo pale a. Fanm Okap, se sèl fanm Okap ki pale jan w wè fanm Okap pale. E si w konnen on lòt vil ou wè, depi l parèt ou di, a, fanm sa a se e Jakmèl wi l sòti. Fanm sa a, se Marigo li sòti wi. Fanm sa a, se Pòtoprens li sòti wi. Fanm sa a, se Plato Santral li sòti wi. Pa gen kaka konsa. Fanm Okap, yo fè diferans lan epi ba yo respè l. Fanm Okap se fanm ki pi fò m konnen nan fanm ki Ayiti. Oke? E se fanm yo k pa visye tou. M pa vle di e fanm yo k dous anpil tou. Paske m gen timoun nan live la. Paske sa m te genyen an li menm, si se jodi a la, bon, alepòk m te tèlman damou, se fo òf ke m te konn ba li paske m pa t gon dola nan mouda m. M te konn ap di cheri, ou wè tèl, tèl kay papa m genyen tèl kote, ou mèt pran l. Cheri, ou wè, m gen 20 milyon dola, lè sa m potko gon dola non. M gen 20 milyon dola Sogebank, ou mèt pran l cheri. Ou wè, cheri ban m tou bagay chouchou. Cheri ban m tou, m gon yon Lamborghini, matant mwen voye pou mwen ki sot Miami la cheri, pran l. Epi, cheri gade, m gen kay manman m, manman m gen Plato Santral tou wi cheri, pran l. Epi kou m pral voye m di, pran tout, pran tout, pran tout! Fanm Okap wi, e fanm yo k ka fè w. Anpil gason ou wè k dwe fanm Okap. Anpil gason ou wè ki bay fanm Okap fo pwomès. Se pa mantè nèg la mantè non. Se kapasite fanm Okap genyen pou l fè w depale, pou l fè w fè fo pwomès. Tande m di mwen k ap pale. Tande m di mwen. Fanm Okap frè. Anpil gason. Pa di gade, depi yon gason ak fanm Okap papa. Si l ba l manti, pa di se blofè gason an blofè non frè. Se kapasite fanm Okap genyen pou l fè vakabon depale. Pran tout. Jiska prezan la m gen fanm, fanm sa a. M dwe l yon avyon, m te ka fè l kado youn nan sa m gen jodi yo la. M dwe l. Fanm sa a te tèlman gon rive yon lè, gon dimansyon fanm sa a pase sou ou, m pwomèt li lavi etènèl. Se premye fanm ki fè m depale pou l fè m di l ke grann mwen se lougawou l te ye. Tande m sa mwen k ap pale. Fanm Okap wi. Ou tande sa m di w frè m? Fanm Okap, se sèl fanm ki tèlman fè m depale m pwomèt lavi etènèl. E se sèl fanm tou ki fè m depale, ki mete m nan yon dimansyon pou m resi di grann mwen se lougawou l te ye. Tande m se mwen k ap pale. Tande m fanm Okap ri. Fanm ri, fanm ri, ri 4 menm. Ri 9. Gade yon kaka mesye. Fanm ri 9. Ou fou. Mwen m di w m pwomèt fanm nan lavi etènèl. Gade yon kaka mesye. Ou pa konprann anyen ou menm. Fanm Okap wi. Fanm Okap gon dimansyon l pase. Antoulèka cheri ann avanse. Respè pou tout fanm Okap. Jan m sot ba renmen nou anpil. Li respekte nou anpil paske eksperyans m te fè avè nou se eksperyans ki make lavi m. Nou pa visye. Epi nou fò lekòl. Respè pou fanm Okap. Pale ansanm avè m cheri. Ki kesyon w gen pou Janmsotba jodi a? Wi, kesyon m gen pou ou di konsa ke Tande vwa li, tande vwa li. E menm kesyon Francia te poze a, èske w pa konn bat laponyèt? Cheri, lè m potko fòme, m te konn bat laponyèt. Men m vin twouve kon se yon fatra m ye menm jan avèk Wesly Delva, John Wesley Delva pou m ap bat laponyèt epi l anfle grenn mwen. Kay lè m potko fòme, m te konn bat laponyèt wi. M bat laponyèt, li anfle grenn mwen, anyen pa janm sot ladann, epi aprè fè boul grenn mwen fè m mal. Men depi aprè m fòme, m kwè petèt m ka fè yon bagay sa yon de twa fwa, aprè sa m pa janm fè bagay konsa nan nan lavi m. M pa janm fè bagay konsa nan vi m. E tout zanmi m konnen, m pa janm fè bagay sa, m twouve ke se kòmsi se tèt mwen m ap koute. M pa janm fè bagay sa. Men, anvan m potko fòme, m te konn fè l, men sa l fè m, li bagay sa konn fè grenn mwen anfle, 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 epi m pa janm fè bagay konsa ankò. Tande m se mwen k ap pale. E kesyon sa sèlman w te genyen? Ya. E ou menm, èske w konn bat laponyèt? Non. Non. Ou pa janm bat laponyèt nan vi w? Non. Kisa k fè w konn sa k laponyèt? Kòman kisa k fè m konn? M konn tande moun ap pale de li, alò ke m konn tande gason yo di konsa ke e yo gen dwa gen fanm a yo nan kay e fòk yo bat laponyèt. Yo menm si yo gen fanm a yo fò yo bat laponyèt. M mal poze w kesyon an, m mal poze w kesyon an paske, paske m pa kwè, m pa kwè se pa yon gason w ye. Èske w konn bat laponkrèk? Non, m pa konn bat laponkrèk. Ou konn bat laponkrèk? Anben ok cheri, pa gen pwoblèm. Anpil love, love is love. E sa kesyon sa w te genyen? Aya. Bon ok. Antoulèka, vwa w chame, men timoun Okap ou ye, m respekte w, e m tou follow. Ok mon amour? Dakò, pa gen pwoblèm. Mwen di w, si m ta ekri w silvouplè pa fè menm jan a Trump alman, pa pran, pa pran, pa pran screenshot mwen pou met nan lari. Se yon mesye marye m ye. Ok? Dakò. Love is love, chérie. Love is love. Love is love. Love is love. Love is love. Bon, Cynthia anvi poze milyonè a kesyon. Cynthia mwen bon. Cynthia, Cynthia anvi poze milyonè a kesyon. Cynthia moute chérie. Moute chérie, m pa reponn, m pa reponn kesyon. M pa reponn kesyon si kesyon an pa live Cynthia. M pa reponn kesyon si l pa live. Depi m di w, si w vle poze milyonè yon kesyon cheri, milyonè a se milyonè nou l ye, e milyonè nou milyonè a, e si w vle poze milyonè yon kesyon, moute nan live la. E m ba nou dwa pou nou poze m nenpòt kesyon ke nou vle jodi a la. Ou konprann, m voye envitasyon ba ou, ou pa vle pran. Fò w pa fè sa. M voye envitasyon ba ou, ou pa vle pran. Ban m gade m wè Didine. Gon Didine la. Didine m voye yon envitasyon ba ou. Poze m kesyon medam. Poze m kesyon si sa n ta renmen konnen, ou konprann? Si w poze m kesyon medam. Poze m kesyon. Kot Didine? Kot Didine? Nou gen jou la. Jou, jou mwen met yon foto fanm, mwen sanble gason wi papa. Men m ap pran chans avè w kanmenm. Jou m wè w gon foto fanm, mwen sanble gason. Alo? Alo? Ah, Jou kòman w ye cheri? Mwen byen. Ki kote w ap swiv nou? Florida. Ki laj ou? 26 ans. Ah ok, bon bagay. Pase nèg yo rayi m anpil, talè vin fè timoun 15 ans poze m kesyon la pou pyeje mwen, epi gade m gade m mwen wè lapolis anvayi m la. Bon bagay. Ki laj ou di m ou genyen? 26 ans. 26 ans. Èske w vle met kamera w? Ah non m pa kapab. Ok. Pale avè m. Ki kesyon w gen pou Janmsotba? Ah m bezwen konnen èske gen yon bèf ki te goumen a papa boom tout bon vre? Èske gen Non, m pa pale de machann dwòg jodi a. Se bagay fanm m ap n ap pale. N ap pale bagay bagay fanm, ou konprann? Si w gen yon kesyon pèsonèl sou bagay fanm, bagay relasyon, bagay sa yo, m pa pale de machann dwòg jodi a, se de lòt bagay n ap pale. Ok. Èske w konn souse zòtèy? Èske m konn souse zòtèy? Wi. Oh! Se son gason monchè, pa fè sa. Son gason, met videyo pou m ka wè w. Son fanm mwen ye wi, m pa gason, ou ka wè vwa m, son vwa fanm. Met videyo pou m ka wè w, m vle wè w, m vle wè w. Met videyo a. Non, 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 m pap kapab mete videyo paske account sa pa account pou mete videyo vizaj mwen. Hein? M pap ka mete, m pap ka bay kamera. Ah. Ah. Ah, ou fè kè m sote. Ou fè kè m sote. Hein? Ou pa konn souse zòtèy? Non, met videyo anvan. M di w met videyo anvan. M pap kapab non paske mwen menm paj sa se pa yon paj mwen paske si m al mete kamera kounya tout moun ap wè gen yon show m konn ale so yo pa konn vizaj mwen so m pap ka mete Men moun yo di masisi. Hein? M wè moun yo di m son masisi. M pa masisi. Menm mwen m confuse. M pa bon manti non cheri. Non, m pa masisi. M pa bon manti non. Menm mwen m confuse wi. Ah ah. Bon m di w, oh, ou pa konn gade show um, Madi Tripotay kay Shelo Kazo? Hein? Wi, gen yon show ki rele Madi Tripotay kay Shelo Kazo, se la m toujou ale. So, m pa ka mete kamera. Oh. Ah men, si w pa kwè, I guess I gotta go. T'inquiète. Moun yo di kamera pou m pran. Moun yo di. So you, okay, so since you don't trust me, so you want me to leave? Oh non, non, son fanm, son fanm. Lè w pale anglè, m wè tonalite fanm nan. Ki kesyon w poze? Wi, èske ou pa konn souse zòtèy? Pou madanm mwen, m fè tout bagay pou madanm mwen. Ou fè zonyon? M fè tout bagay pou madanm mwen, se madanm mwen. E pi gwo eksperyans m vle fè madanm mwen, se lè madanm mwen ap pipi epi pou m met djòl mwen anba epi pou m bwè tout pise madanm mwen. Paske m pa vle madanm mwen jete anyen k sot nan li menm. Oh, lè li squirt. Ok. Ok. M konnen. That's nice. Ok, cheri. Ok. Love is love. Ok, that's Love is love. Bye bye. Love is love. Pa gen anyen k pou fè madanm mwen plezi pou m pa fè l pou li. Tande m se mwen k ap pale. M 0 degre Celsius Fahrenheit. Tande m se mwen k ap pale. Se wè, si pitit la poze w kesyon sa, petèt se yon eksperyans ke l anvi fè. Si pitit la gen yon eksperyans ke si pitit la anvi fè, Sa vle di otomatikman ou sipoze ba ti pitit la van. Se si w wè fanm ou mande w yon bagay epi w pa ba li l, fanm nan pral chache l deyò. Men bèt ou la. Misye di, ou mwen, Jeff. Zanmi pèsonèl mwen, zanmi etènèl mwen. Zanmi pèsonèl mwen. Sa k gen la frè m? Nan fòm wi. Monchè m ap swiv, eskize m wi, m pa t vle entèwonp live la, an menm tan tou, e sa m te bezwen fè pase yon mesaj, kote ke Fòs Akademi, Fòs Akademi ap bay yon, Fòs Akademi pi wo, pi wo, pi fò, pi lwen. Yes. Eskize m wi, e Jeff, paske mesaj sa enpòtan, sa m ap fè pase a la. Yes. M sot nan yon kou fransè la, se yon bagay ekstwòdinè. Paske Fòs Akademi an li menm son lòt nivo ke li ye. Kou fransè sa le dimanch lan, m ap envite tout ti jèn yo k ap tande w anba live la la. Ok, e ou konn sa m renmen avèk sa w ap fè a, w ap ba yo leson, w ap ba yo leson lavi, se sa w ap ba yo la. Yes. So, m ap envite tout ti jèn yo, lè m di w ti jèn yo, se jan w konn ap di a wi, m ap envite tout moun anba live la, pou yo kapab, paske, e, mezanmi, jan m sot ba yon.